Ah, cheri, ou renmen mari w vre, men ou gentan wè bab mwen pa fèt, enben cheri, sa w konnen. E ou pou jere m, pou m fè w wè sa m ap di w la. Men pa gen pwoblèm, cheri, pita n ap fè. Pa cho non, cheri, mwen de jou an jou w ap pi anfòm, wi. Kòman w wè m, cheri? Ah, cheri, tout bagay anfòm nèt, wi. Pita kraze. Byen kontan wè madanm ou. Pita kraze kabann li ye yon fwa. Pa gen pwoblèm, cheri, ou konnen pa ize pou ou. Alèz vre, ou konn mari w gen bann. Pa gen pwoblèm sa. Dakò, babe. Pa cho. Gentle Boy, the youngest producer. Sa w ap fè la, manman? Ekrena m ba w. Zèl vèt. Manman akrena pi anpi an. Pa sa ka jo. Yo di nou bann fanm Okap nou pa bon. Bann fanm Okap bann bèl. Sa ye, sa ye. Manman kraze w. Vwa sa w gen la? Ah men manman akrena m sot kenbe a vwazin nan anba la men bann vèm sa ye. Bann pa la fenèt enben m pral retire pou ou lakay la. Enben vwazen degaje w non. Yo tèlman rabòday nan lari a. Ah madanm mwen pa konsa. Alon bagay la moun fèk kòmanse. Kòman? Mwen menm! Hum! Yo pa tap janm ka kenbe m mwen menm. Kòman cheri, sa vle di li se polis nasyonal ou menm se lame? Ah m pa konnen. Oh no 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 no!